Kòman nou ye fanatik Zo pitit Okap yo guys? Men fon ti mache dèyè lari a tou piti guys, so m ap rive nou jodi a, so m ba ou konnen si m ap rive nou la m ap fèmen pou m ka pati guys. So ann nou ale, let's get it guys. M ap video guys. La guys, m ap fè ti mache la guys, m ap mache anba nèt guys. So m ap fè ti mache tou piti, n ap enjoy nan lari a la guys. You know, ann nou enjoy nou guys. N ap fè ti mache. Bon, konnen kote m ap rive guys. So, bon, konnen kote m ap rive. Lè m rive la, ann nou swiv. Let's go. Let's go. Yeah. La m ap soti la, m ap al bò lari a guys. N ap wè bò lari a guys. Ann nou pataje guys. Pataje. Bon, abòne avè m guys. Fè m rive a 1K abòne guys. Silteplè, si w wè m pale konsa, se yon tou si m gen guys. Fò m fè ti mache guys. Ti mache a bon pou nou guys. So, men la m ye guys. Men kote m ye guys. So, pataje pou mwen guys. Fè sa pou fanatik Zo pitit Okap yo. So, men kote m ye guys. Toujou guys. N ap mache toujou. Ey sa yo. Guys, m achte yon ti mikwo nan TikTok Shop. Ti mikwo a gen pou vini, m ka montre nou li tou. Sa mòde, bagay sa yo. Men guys, so, m ap fè ti mache toujou guys. Ti spò a bon guys. So, n ap enjoy. M ap ti enjoy an nou. Bon, ou konnen kote m ap rive guys. N ap swiv ansanm avè m. Men kote m ye, ti basket a yo, bagay sa yo. M ap montre w guys. So, m ap montre nou, m ap montre w kote m ap jwe ti basket tou piti. M ba w konnen non, m ap filme pou nou. Ay. Sorry, m pa t montre nou kote m ta jwe basket la. So, piti a pa t vle pati sou YouTube la, pou sa m pa t rekòde. So, mwen kote m ta fè ti jwe ti basket. So, m ap wè al lakay kounye a la. Ok? Peace. M ba w konnen si m poko mare lakay la. M ap fè ti mache toujou. On love. Mwen la, m ap fè ti mache toujou guys. So, men la guys, men pati sa. Pati sa pa twò long pou nou guys. So, wè bagay sa, se moun k ap fè bwat bagay sa yo. So, you know the stuff, you know the crazy is. Yeah. You know the Haitian people like doing pepper and shit. Yeah. On love, men pati sa guys. So, enjoy ansanm avè m. Sa se bò lakay la guys. So, m tou bò lakay la la guys. Mwen la, apèn n ap fè ti mache toujou guys. So, ann nou swiv ansanm avè m fanatik m yo guys. Ann nou swiv. Mwen de chòz, m ta fè ti jwe basket tou piti. Piti a bat mwen, piti a bat pati YouTube la guys, se pa fòt mwen. On love, ann nou swiv ansanm avè m. Chili, m ap tounen bò lakay la, m ap tounen lakay la guys. So, m ap tounen, m fin fè ti mache a guys. So, yeah, mèsi tout moun k ap swiv videyo ansanm avè m la guys. Mèsi anpil guys. Ban mwen thumbs up guys, si w renmen videyo a. Pataje guys. Ban m ti like sa konsa guys. Mèsi fanatik Zo pitit Okap yo. On love.